E sa k fè w ap pase m nan kaka yo? E sa k fè w ap pase m nan kaka yo? E sa k fè w ap pase m. 5 bagay ki kraze relasyon santimantal. Premye bagay la, se yon bagay ke nou tout toujou ap di, mank kominikasyon avèk mank konpreyansyon. Yo mache ansanm. Kominikasyon epi konpreyansyon. Anpil moun toujou panse kominikasyon se fè gwo bri, wi m toujou di sa m pa renmen, m toujou di l ke sa m ta renmen. Anpil fwa se lè w ap fè gwo bri w ap pale anpil. Kominikasyon se pa sa. Kominikasyon se chita pale avèk moun nan, asire ke moun nan konprann sa w ap di an, san w pa itilize gwo tèm oubyen lè san w pa fè gwo bri. E menm si w ta pale, chak jou w ta pale, moun nan ta pale, si moun sa pa pran tan l pou l tande w e pou l konprann ou, pa gen anyen k ap mache. Kominikasyon pa mache san konpreyansyon. Fòk moun nan pran san l e dakò pou l konprann ou. Anpil fwa nou pale anpil, nou, wi ou toujou pale avèk moun nan, men pa gen konpreyansyon. Moun nan toujou pale ansanm avè w, vrèman moun pa janm eseye konprann, mete w nan plas moun nan. Li vrèman enpòtan pou w toujou mete w nan plas moun nan, pou w wè kijan moun sa vrèman santi l. Dezyèm bagay la ki se mank de konfyans. Konfyans se fondasyon yon relasyon. Si patnè w lan trayi w oswa toujou ap bay manti, relasyon an ap vin fèb. Lè konsa, vin pa gen konfyans. Moun nan te trayi w yon premye fwa w te konnen, sa vin fè chak lè li sòti, ann di jou l te trayi w lan, li te di w l al travay. Depi l al travay kounya ou met nan tèt ou di kèt. Èske l p ap retwonpe m ankò? Oubyen èske l p ap reflirt ankò? Ou te tonbe sou yon mesaj ki yon ti jan deranjan sou telefòn li, yon moun k ap rele l, k ap ba l ti surnom, oubyen ou te wè l te kèk kote l pa t sipoze ye, depi l nan telefòn li, w ap sispèk. E sa fè yo di konfyans se fondasyon relasyon. Depi gen mank de konfyans, fòk ou konnen patenè w. Ou pale ansanm avè l, se de granmoun nou ye, nou chita, nou etabli de règ epi nou swiv règ yo. Depi gen mank de konfyans, ap toujou gen diskisyon. Tòti emosyonèl oswa fizik. Moun, swa ou pran plezi lè w nan diskisyon avèk yon moun pou w ap di moun nan de mo blesan, de choz ke w pa ta sipoze di moun nan. W ap rabese l, w ap pale de pwa l, oubyen w ap pale de travay li. Lè konsa, moun nan gen yon tòti emosyonèl avèk fizik. Yon moun ki ta sipoze, ou ta sipoze la pou w elimine jounen yon moun, pou fè moun nan renmen w, pou fè moun nan anvi viv. Men chak lè moun nan ap panse avè w, li toujou ap panse avèk ensilt ou konn ap di li, oswa ou konn leve men sou moun sa. Donk tout sa yo, y ap detwi relasyon. Menm si w ta wè moun sa nan vi w, ou toujou ap pale avè l mal, ou toujou ap joure l, oubyen ou konn leve men sou li, wè l rete ansanm avè w, pa panse ke moun nan la. Moun nan ka rete ansanm avè w petèt pou timoun yo, oubyen paske nou gen anpil tan ansanm, men li kòmanse pa la oubyen li pa la menm. Kò moun nan te ka toujou la, men moun nan gentan kite relasyon an. Katriyèm bagay la ki se enfidelite, twonpri. Twonpri kraze konfyans nèt. M te di nou konfyans se baz relasyon, men twonpri li menm li kraze konfyans. Otomatikman, yon moun konnen ou twonpe l, l ap vrèman difisil pou moun sa refè w konfyans. E twonpri li koz anpil dega nan relasyon. Li koz moun nan tris, li koz moun nan ka fè depresyon, li kondwi a divòs oubyen separasyon. Gen moun ki menm konn touye tèt yo. Paske yo konn fè anpil tan nan relasyon, 9 an, 7 an nan relasyon, lè w vin konnen moun sa twonpe w. Ou vin pa ka sipòte l, gen moun ki konn menm fè, yo fè tantativ de swisid. Donk, evite, si w te ka evite twonpri an, vrèman, vrèman evite twonpe moun nan, paske depi w fin twonpe, pa gen retou an aryè. Gen moun ki p ap tande w, k ap tou kite w. Gen moun menm si l rete ansanm avè w, l ap pi di pou ou, paske chak sa w fè, moun ap toujou panse ke ou toujou ap twonpe l. E senkyèm bagay la, se yon bagay ke nou toujou neglije. E li pa lòt bagay ke neglijans, pa bay atansyon. Okòmansman, lè w t ap koze avèk fi an, ou te toujou montre w atansyone, ou te toujou gen tan pou moun nan, toujou la pou moun nan, pou tande moun nan. Ou rantre avèk fi an, ou vin tèlman okipe, fi an pa janm santi w nan relasyon an vrèman ansanm avè l. Ou menm fi an, ou te konn toujou fè w bèl, byen bèl, byen santi bon. Mete kò w an penpan, pou w annik gen bagay nan dwèt ou, ou pa janm pran tan w pou fè tèt ou bèl. Bon, li ka sòti bò kote nou lè de, nou pa gen tan youn pou lòt, nou pa fè ti sòti, nou pa kreye ti souvni, w ap neglije moun nan. Moun nan, lè konsa, moun nan santi li pa enpòtan. Li santi li neglije, li ka dekonekte avèk relasyon an de manyè emosyonèl nèt. Ou wè moun nan nan relasyon an vrè, men li pa la ditou. Li gentan kite relasyon an paske li pa santi ou la, li pa santi ou renmen l paske ou manke ba l afeksyon. E sa, li ka bò kote nou tou lè de. Li ka ni bò kot fi an, ni bò kot gason. Tèlman nou vin gen abitid ansanm avèk moun nan, nou bliye kisa lanmou ye. Lanmou se yon bagay pou ap wouze chak jou. An konklizyon, nou ka di ke relasyon pa kraze yon sèl jou. Se li kraze ti kras pa ti kras. Lè pa gen kominikasyon, konfyans, fidelite, respè avèk atansyon. Pou kenbe lanmou, li enpòtan pou fè jefò chak jou. Se chak jou pou met efò ak volonte pou konprann epi pran swen youn ou lòt. Paske se nou de a k ap fè relasyon e lanmou se pataj.